Epi èske te genyen IG sa a, Guerrier, lè l pran nan gètapon dèyè do CT Mo a avèk lòt nèg all black yo, li tèlman pran katouch, chemiz sou li, se kou wè paswa yo graje manyòk ak kokoye. Lè polisye yo, yo rele blende a pou vin pote sekou avèk all black la, lè IG a retire kagoul la, yo wè se IG a. Yo kouri pran IG a, yo mete l kouche nan blende a, IG a endispoze. Chemiz li twou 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 ap limen lafimen, IG a pa blese, IG pa pran on grenn katouch. Èske fanmi polisye Luc Dorpierre, moun Okap k ap tande m la, e ki te fè kri nan lakou SWAT la te di Bob pote nou sekou, èske nou ka espere Animal ankò, èske n ap wè l? Èske Animal vivan? Èske Luc Dorpierre vivan? Èske se vre yo kenbe l nan vilaj la pou antrene mesye yo nan yon seri de gwo zam? Fo, achi fo. Polisye Luc Dorpierre te mouri kankannen, griye nan blende koulè krèm nan. Paske lè blende koulè krèm nan tonbe nan twou a, lè l pral pou l fè bak, yo met yon poto elektrik dèyè l, li pa ka fè bak. Epi gen yon nèg ki te sou tèt kay la ki lanse yon kòktèl molotòv sou blende a, misye pa gentan sòti, dezole moun Okap, Luc Dorpierre te mouri anndan blende sila. Se yon avan gou m ap ban nou wi. Èske ti mesye ki t ap pilote cha yo te jwenn lòd pou penetre vilaj la? Non! Yo potko ba yo lòd. Yo te di yo ret tann lòd. Yo menm y al rantre san yo pa jwenn lòd, lè yo rive devan kay bout Izo a, yo kwaze ak zo grann yo. Èske se vre se youn nan cha yo ki te touye jèn polisye 25èm pwomosyon le Petit Goavien Ariel Poulard? Non! Lè cha lan ap fè bak pou l sove lòt polisye k te nan blende ki te genyen animal ladann nan, yo ouvri dèyè cha lan, polisye yo moute. Men malerezman pou jèn Petigwavyen an, li pa t al moute cha lan pa dèyè, l al pou l moute cha lan nan pòt adwat la, te gen yon nèg sou yon do tèt kay ki tire l nan tèt, li tonbe. Se pa t cha lan ki te tiye jèn polisye Tigwav la. Èske se vre? Kòman fè tout rad IG boule avèk twou bal epi l pa mouri, l pa pran bal, nou pa konnen. Men yo pa t jwenn mak bal sou po kò IG. Zanmi oditè, Huitième vérité cachée de cette opération baptisée opération de la honte du 12 mars 2021 à Village de Dieu. Èske yo te bay polisye yo kòb pou operasyon sa a? Konbyen kòb li te ye? Pou respè m gen pou enstitisyon an, pou respè m gen pou lapolis, m ap kite polisye sa a ki pran kouraj li ak de bra, k ap vin nan jounal la demen maten la esplike pitans lan. A bon antandè salut, ret tann jounal tout peyi a demen. Wi. Ann fini avèk de twa moun k ap fete. Cherley Philistin, Cherley Charles ap fete, Chermide Hérard ap fete, se Ronald Arroyo ki panse ak li. Gen Frances Magdany Jean Paul k ap fete, se Francky Jean Paul ki panse ak li. Marie Famine Fanlove François ap fete jodi a, nou di l bòn fèt. Andréville Jouloute ap fete, se Roosben Jouloute ki panse ak li. Andréville, wi se sa. Wi, n ap swete bon retablisman avèk Andréville Jouloute ki pa pote l twò byen. Wilson L'Amitié ap fete, se madanm ni Flore Esther Antoine ki panse ak li. Monica Marcelin e Ronald Alexandre ap fete anivèsè maryaj yo jodi an. Genyen Renel Pierre, prezidan UNATA k ap fete, se Hero Vilbrun ki panse ak li. Getchine Romage depi Jakmèl ap fete, se fiyanse li Jean Hervé Gabriel Gillot ki panse ak li. Rony Guerrier ap fete, Leslie Lalane, Rose Jose Marie-Line ap fete, se Bianca Ponyon ki panse avèk li. Oh, genlè menm moun nan, Jose Marilyn Bianca, Biana Ponyon ap fete jodi a. Esther Lelnuit ap fete, Willy Casseus, Pierrette Mérizy ap fete, Darley Ashley Dorsan, Milder Demosthène ap fete, se enjenyè Auguste ki panse ak li. Pastè Doktè Luckson Napoléon ap fete, Monica Marcelin ap fete, e dezyèm anivèsè maryaj Ronald Alexandre e Monica Marcelin. Genyen Saint-Vélus Oracène tou ki panse ak yo. Jean Régine ap fete, se Ti Jean Marasa depi Jakmèl ki panse ak madanm ni Marie Mathilde Joseph ap koute nou depi Lilavwa 11 l ap fete jodi an. Carl Marcus Lens Cangé. Fabiola Pasteur depi Gonayiv ap fete, san n pa bliye Mèt Jeanty e Kesnor Damus k ap fete jodi an e n ap mande a nenpòt moun ki kwaze sou wout yo, Vicky Scorpio mande l pou rantre an kontak ak nou. Vicky Scorpio, gen yon sitwayen k ap chèche w, rantre an kontak ak nou nan Radyo Karayib. M pa konnen, e pa sa yo di mwen. Jodi a se anivèsè Patricia Solima, ansyen sekretè nou, epi genyen Marie Thérèse René, yon matant nou k ap fete, li t ap fete yè e l ap koute n depi Boston. Ebyen, n ap di bòn fèt avèk sèt bèl enfimyè Edeline Clerveau depi Mariani ki t ap fete yè e k ap kontinye fete jodi a. Bòn fèt avèk Estimé Jean Marie. Petitfar Guillaume, bonne fête. Jean Watson Laguerre, bonne fête. Madame Léon Moncher, bonne fête. Depi Gresye. Epi Chernide Hérard, se Ronald Arroyo, kouzen nou, depi an Florid, ki mande n swete l bòn fèt pou li souple. Plus rien, vraiment plus rien n'étant à l'ordre du jour, je déclare fermé le boulevard 5 7 30 d'aujourd'hui. Excellente journée et bon mardi à tous et à toutes. Que la paix et la santé règnent sur Port-au-Prince et sur Haïti tout entière. Que Dieu bénisse Haïti et qu'il pardonne le monde. Au nom de la miséricorde du Père, au nom de la sagesse et de l'obéissance du Fils, au nom de la vertu de la clairvoyance du Saint-Esprit, bon mardi à tous et à toutes. Bonjour Jacques Hans Villefort, dit Jaco, nèg Kafou a, sa tou gòl, nou salye tout moun nan Bodari, nan Gran Gozye, ki t ap resevwa n sou MCFM. Bonjour Jacques. Bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou tout moun ki branche Karayib FM. Se premyè sòti kanè espòtif la ki antre lakay ou. Nou pral gen maten an pou nou pale de la. Ou pa. Kòman yo, Inikman konpayi an di l fè yon defisi 9 milyon dola. E poukisa se mesye sa yo akize? E donk li di se paske se chofè yo k fè livrezon pou konpayi an. Donk se pandan livrezon te gen yon bagay ki pase oubyen? Jiskaprezan nou menm, nou menm nou eseye antre an kontak avèk konpayi an, yo di dosye a tribinal, yo pa vle ban nou eksplikasyon. Apre avyon, ki lòt materyèl ki itilize jan de gaz sa yo? Non. Kamyon Dina sa yo, Bob ban m di w byen. Kamyon sa yo, si pa egzanp, yo ba w fè yon livrezon pou al ba yo awopò entènasyonal, depi kamyon an fè yon lòt direksyon, konpayi an gen pouvwa l ka etèn li nan men w. Se sèl yo k ka vin kote kamyon an ye. Mwen mande w, gaz sa yo akize ki disparèt lan, èske se avyon sèlman ki itilize l? Sèl avyon ki itilize l. Bon, se bagay kote pou nèg yo ta fè kòbèy lan. Men m konn sa egziste. M konn sa egziste Guerrier, gen nèg yo bay al bay gaz, bon m te gen youn menm ki abite boubout li, yon fanm deyò l abite bò kote m te abite, m pap site pou yo pa wè kiyès, chak fwa yo bay misye al bay gaz okay, l antre tannkè a nan koridò a, li plen dwoum, li plen bokit, madanm men menm ap detaye nan lari a. Moun ap vin achte. Epi li menm menm menm, l al pote kòbèlann nan. Li pote ti ma a bay lòt konpayi. Sa vle di m konnen ke nèg yo vòlò gaz vre. Gen nèg ki antre. Pifò nèg kwè, pifò gaz wè k ap vann nan lari an, e pa paske moun sa yo, m pa di, se afè mande yo ki lòt kote ki itilize gaz sa a. Inikman avyon. Donk si avyon sèlman ki itilize l, a kiyès y al vann gaz la? Donk sa a se pwen dentèwogasyon. Men m konnen anpil nan chofè k ap kondwi bagay wè k sou tèt, kòman yo rele a? rezèvwa, pi fò vòlò nan gaz moun yo lè yo ba yo. Bob, ekoute, ekoute. Gen vòlò vrèman, gen vòlò gaz vre, men gaz avyon an, m pa konnen. Pi gwo pwoblèm, pi gwo pwoblèm ki gen nan konpayi an, mesye yo te denonse l tou. Gen yon sèten direktè, Grégory Pierre Louis, ki te menase mesye yo ke lefèt ke lè yo t ap voye misye vare, chofè yo te gen yon pwoblèm a misye. Koulye a misye te di chofè l ap fè l. Donk, pwobableman se kapab yon règleman kont. Se yon règleman. Bon, nou p ap etènize nou sou sa. Madam, di de mo pou mari w, epi pou lage. Wi, m ap di bonjou a nou tout ki sou panèl la. E kòm mesye a gentan di sa deja, yo arete mari m le 26. Men kounye a mwen ta renmen mari m dèyè bawo, mari m nan prizon, nou gen 6 timoun. Mari m gen 6 timoun, mwen menm aktyèlman m gen yon bebe 4 mwa. Timoun nan pa gen lèt pou l bwè. E mari m ki tout mwen, m pa gen pèsòn. Se mari m sèlman k ap travay la, mwen menm m p ap fè anyen, dayè m se yon moun malad mwen ye. Depi lè m fin akouche m malad. Kounye a m pa, depi pou byen di w Bob, depi lè bagay sa fèt, se vwazinaj k ap ede m avèk timoun nan. E vwazinaj k ap ede m avè yo. Sèlman m ap mande konpayi Dina sa pou yo libere mari m pli vit ke posib pou mari m vini pou vin jwenn fanmi l, pou vin viv. Dayè se nan, se nan, se nan fèm nou ye. Ekoute Bob. E ki entèvansyon avoka a? Rapid vit. Avoka a fè entèvansyon men komisè a enpwisan. Komisè a enpwisan paske li gentan di w li menm si l lage moun yo paske li pa jwenn agiman, li pa jwenn matyè pou l ta kenbe moun yo. Li di konsa si l lage yo l ap pèdi djòb li. Bon kisa pou l di la ankò Bob? Ò! Konpayi a di l pèdi 9 milyon dola. Bob, kesyon m ta renmen poze Dina sa, Kote kontab yo? Kote sipèvizè yo? Ou di w pèdi 9 milyon dola ameriken. Mwen fè pèdi tout kòb sa yon sèl kou. Men konpayi sa li pa t ap egziste ankò pou mwen menm. Ebyen ok. Ebyen n ap gad sa k ap fèt. Depi n fin pase la, petèt ap gon swivi. Donk dosye a se Kwadèboukè li ye. Pou m fini tou, m ap di, m ap di yon bagay. Mesye a ta, yo ta, li ta gen 9 milyon dola ameriken nan men l. Timoun nan, nan menm semèn yo rele l pou l al travay la. Timoun nan gen pwoblèm lè. Se telefòn li l mete nan pla n pou l achte yon bwat lèt pou pitit la, pou l ba nou manje jou a tou. Kounye a men pou moun nan ta gen 9 milyon dola ameriken nan men nou nan fèm, nou 6 nan sèl ti chanm, nan 2 ti chanm kay n ap dòmi. Kounye a pou n ta gen 9 milyon dola ameriken nan men nou pou eta sa nou ta ye, pou pitit mwen pa ka bwè lèt. Kounye a se moun k ap ede m ak timoun nan, mesye a prèske gen 15 jou nan prizon. Dakò. Nou espere komisè gouvènman an tande e apwofondi dosye a pou gade sa k pase. Se konsyans ou, lalwa ki bousòl ou. Men si ou defeyte tout paj yo, ou pa wè matyè pou kenbe l. Komisè a mande prèv. Dakò. Lè ou mande prèv, ou di vini avèk fakti yo. Konpayi an, lè yo vini ou pa di mesye, èske sa se siyati? Èske ou rekonèt sa? Èske ou pa rekonèt sa? Dakò. Nou mèt ale, yon swit pozitif fèt avèk kesyon sa. Guerrier, ti rapèl nou te fè talè a la, monchè, yo ban nou verite de la palis. Verite de la palis. Mèsi avèk Gangan Roosevelt, depi New York. Men e pa Roosevelt ki di m sa, non. Li di ke anpil nan otorite yo, yo obeyi anba lòd gangan yo. Ou la? Sa gangan yo di yo fè, yo fè. Gen otorite la k pa janm met pafen. E vre? Alò? Gangan an. Poukisa pa met pafen an? Pou l pa met pafen. E si l al nan met pafen, l ap pèdi pòs la. Pa di sa. Wè, lè m t ap pale bagay sangwen, san koutcha, malpwòp. Ou konprann? San jèn, san jènman, mesye yo, yon bann malpwòp vrèman. Epi, ba yo pa ta panse sa m pral di a la. Gon otorite k gon sitwon k fè 3 mwa pa janm chanje nan tou dèyè l. Kòman? Sof lè l pral twalèt. Sa w bay la frè? Mèt la m ap ba w reyalite peyi Dayiti, ou menm ou minimize reyalite a. Kote l pase? Pou pwoteksyon pouvwa li. Kòman l kenbe l? Kòman? Ki gen plis depi l met slip la? Bagay la rete. Gen lè l pral o kabinè, li retire l. Menm lè l ap vwayaje, fòk sitwon an la. Sa sitwon an fè pou li la? Wè, wè, lè m di w fò w fè fouy sou nèg yo, m ap di w gen yon lòt otorite la nan peyi a. Yon gwo tonton chèf, Guerrier. Tande tay la m ap di w la kòrèkteman. Gen yon gwo tonton chèf. Avan l met slip la, li gen yon mouchwa wouj pou l pase an kwa, an bastengal nan posteryè l. Sa l ede l fè. Men nan kisa malefik lage peyi a pou konsève pouvwa. Depi yo soti y ap pèdi pouvwa. Ok. Men nan kisa Ayiti tonbe? Ok. Èske se pa la fin du monde? Ann al jwenn Jean Paul lundi, piske sèten avoka. Sa se pa la fin du monde, nèg yo ap fè bagay sa lontan depi. Ah, ou te konn sa, ou pa janm, ou kite mwen menm, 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 ou kite m nan bouch lyon an pou kont mwen. Ou konn bagay la, ou pa ban m yon ti pousad, ou pa ban m yon ankourajman, ou pa ban m yon touye je. Ou konn bagay la. Kòmsi se mwen sèlman moun ki konn sa. Se dyab k ap fè nèg yo fè tenten konsa wi. Mwen pa konnen l jan w konnen l la, men pratik mistik pou kenbe pouvwa sa. Misye gon sitwon ki gen 3 mwa nan bastingal posteryè li. E l pa dwe retire l. Avèk kisa? Adezif li kole l oubyen kòman? Mèt la, depi l fin met sitwon li, depi l mete slip li sou li. Wi men kijan l pral rete zanmi? L ap rantre nèt monchè. Li pap ka rantre monchè. Sitwon an pi gwo ke tou dada l. Ok. Men nan kisa, men nan kisa peyi a tonbe. E sa fè ke lè nèg la se bagay malefik sa yo l ap onore, fòk peyi a santi. Fòk peyi a sal. Fòk san koule. Paske vye bagay malpwoprete sa yo k sou li a pa ka fè l on moun pwòp. Men sa k fè Ayiti nan eta l ye la. Ok Bob. Ann ale. Legliz yo fò n fon jan. Legliz yo, pastè Forge, pastè Bataille, lòt pastè, pastè Exantus, di on mo pou Ayiti. Ann al rejwenn, wi, ann al rejwenn Jean Paul Lundi pou repòtaj sa a. Sèten avoka, tankou mèt Amendo Alexis ki pa sispann denonse demach Jovenel Moïse ki vize chanje konstitisyon 87 lan. Men sanble manm komite konsiltatif endepandan an k ap travay pou elabore dokiman sa a rete atache ak misyon Palè Nasyonal konfye yo malgre anpil vwa leve pou di non ak demach sa a. Jean Paul Lundi. N ap raple a tout moun k ap tande e konprann ke la Konstitisyon de 1987 se youn nan pi gwo chedèv ke le pèp ayisyen te arive akouche apre ke nou te soti nan yon diktati fewòs, nan yon diktati ki te fè nou anpil tò. Se yon veritab chedèv, se kalifikasyon sa mèt Amendo Alexis anplwaye pou l pale de konstitisyon 1987 la. Popilasyon an koupe fache a diktati. Manman lwa peyi a gen ladann plizyè inovasyon. Pa egzanp, le poste de Premier ministre. Nou ka jwenn pou la première fois que nous avons créé ce poste, la primature, ke malerezman nou pa byen eksplwate l. Se yon viraj ki fèt vè demokrasi. Konstitisyon sa garanti respè dwa fondamantal yo. Nou pa jwenn osi nan konstitisyon yon pwomosyon ki fèt pou les valeurs démocratiques, yon pwomosyon ki fèt pou les droits et libertés fondamentaux de la personne humaine. Kontra sosyal sa malerezman pa sispann sibi kadejak anba men moun ki jire pou respekte l e fè respekte l. Moun ki sou pouvwa bay manti sou konstitisyon an, se sa yo bliye yo pa di l. Yo denigre konstitisyon an, yo di ke konstitisyon sa se cause de nos malheurs, yo di ke konstitisyon an se source de notre instabilité politique ke nou konnen depi plis pase 30 an nan peyi sa. Se vre, konstitisyon an pa pafè, Amendo Alexis admèt sa. Sepandan, avoka a denonse mache prese sa a ki gen nan kò Jovenel Moïse pou l chanje konstitisyon an. Tandans ki pou fè kwè ke sèt konstitisyon se koz de nos malheurs e ke nou bezwen chanbade l, chavire l, voye l jete paske l pa ta bon, a mon avis, nou fè fos wout. Prezidan defakto a, èske se tout bon li fè move wout? Oswa èske l ap egzekite yon plan li pa vle ki parèt aklè? Se paske yo konstate il y a plus de pouvoir consacré au Parlement et moins de pouvoir à l'exécutif, et que poutèt sa sèlman yo bliye la portée et le sens de cette noble constitution que nous avons accouchée en 87. Avoka a eksplike klè kou klè wòz plizyè pwen ki te parèt fè nwa. Li raple pèp ayisyen an jiskaprezan gen nan memwa l move zak sitwayen yo te konn sibi sou rejim bout di Divalye yo. Zafè yon prezidan tou pwisan, pèp la te koupe fache ak sa. E m ap raple pou tout moun tande e konprann ke c'était le vœu du peuple haïtien, parce que dans l'histoire constitutionnelle de ce pays, on a toujours eu des présidents plein pouvoir et qui au final pral fè abus de ces pouvoirs. Donk pou evite ke nou tonbe nan des situations avec des présidents dictateurs, les constituants de 87 ont jugé nécessaire, moins de pouvoir serait accordé au président de la République et plus de pouvoir serait accordé au peuple. Jovenel Moïse sou wout pou l antre nan listwa. Li pale de yon return. Sa vle di Ayiti ap fè bak pou l retounen nan zafè rejim gwo ponyèt. Yon prezidan ki anlè tèt palman an. Rejim nan ap chanje. Pwofesè dwa administratif la di pèsonn pa dwe aksepte yon bagay konsa. Aujourd'hui, retounen ak yon konstitisyon kote ke. nou ranvèse done yo, asavwa, nou redui le pèp, nou redui le parleman, nou redui le pouvwa lejislatif e nou ranfòse un homme ou une femme ou un clan au détriment du peuple haïtien, se inadmisib. Mwen rann kont ke nou vle soti de yon rejim ki etè trè demokratik e pou nou tonbe nan yon rejim kote ke tout le pouvoir serait accordé à un homme. Sa se twòkèt la, chay la pi lou. Jovenel Moïse ak moun ki nan chapèl politik li ki gen non yo site kòmkwa yo ta fè dap piyanp sou lajan Petro Caribe a e fè wout kwochi ak lajan nan kès leta a vle asire aryè yo. Pou yo rive fè sa, fò yo enpoze yon konstitisyon tou nèf. Si sa rive fèt, se pral enpinite total pou moun ki pase nan rejim tèt kale a. Ce que nou konstate nan nouvo pwojè sa a, au terme de l'article 139 de ce nouveau projet, menm aprè la fin du mandat du président de la République, des poursuites p ap kapab angaje pou des actes ke l te komèt. Nan atik 169 de ce nouveau projet macabre, de ce nouveau projet cynique, menm les ministres également, yo pa ka pousuiv yo pou des faits ke yo ta komèt pandan ke yo te ministre, menm aprè la fin de leur mandat. Sa se grav. Grav, sa grav anpil. Yon desizyon ki pa kadre ak demokrasi. Sena a p ap egziste ankò. Pral gon palman k ap gon sèl chanm. Prewogativ li pral redui. Menm jan sa te ye sou tan Papa Dòk ak Baby Dòk. Ce qui est encore très grave dans ce nouveau projet cynique, on a réduit le champ ou bien le domaine de compétence du Parlement. Se sa yo rele an dwa administratif, la différence qui existe entre la compétence résiduelle et la compétence définie. Kisa yo fè? Yo defini tout objè sur lesquels le Parlement peut légiférer. Sa vle di kisa? Si gon objè ki pa tou la, se rezève a l'exécutif pou l fè règleman sou yo. Resevwa prestasyon sèman prezidan eli a, palman an p ap gen wòl sa ankò pou l jwe. Se pral Lakou kasasyon oswa sa ap fèt devan tribinal premye enstans Pòtoprens. Chèf Leta a pral kapab libelibè revoke minis yo. Donc rien de compétence n'est prévu pour être nommé ministre. C'est pas possible. Si Jovenel Moïse rive enpoze konstitisyon l lan bay nasyon an, Ayiti ap pase de yon rejim semi prezidansyèl, semi palmantè a yon rejim prezidansyèl tou kou. Chèf Leta a ki se garan endepandans lajistis pral veye sou egzekisyon desizyon jidisyè yo jan sa di selon lalwa, daprè atik 154 avan pwojè konstitisyon tou nèf la. Yon kad legal k ap ouvri wout pou diktati. Mèt Amendo Alexis rele anmwey e l mande popilasyon an kouche an kwa pou yon plan malouk konsa pa rive pase. Si pèp ayisyen an pa leve pou l di non à ce projet macabre e ke nou gen yon pwojè konsa ki ta reyisi avèk yon prezidan ki plen pouvwa konsa, se pa sèlman yon moun, de moun, twa moun, men se tout nasyon an k ap disparèt. Jean Paul Lundy, Caraïbes FM. Un pays ne meurt jamais, Jean Paul, tant qu'il y a des hommes. Donk, yo di n gon manifestasyon k ap marinen nan Kafou Fèy, pase pran wout Dèdal pou plonje vin devan radyo a, paske m retire Kafou Fèy nan lis zòn ki bezwen yon medsen, ki bezwen yon enjenyè, ki bezwen yon avoka. Nou pa bezwen vin ankò. Nou pa bezwen vin ankò. Donk, m pral chèche 20 bous pou Kafou Fèy, Savann Pistach, ki lòt andwa ankò, kote Ti Je te ye anwo a. E menm pase di, ok. E pastè Batay, fè inivèsite a Venisi voye bous yo pou nou imedyatman. Epi, Akao Pierre, Powerful Institute, voye bous yo pou nou. Epi DG Eloi, Elps Hospital and School of Nursing de Léogâne, voye bous yo pou nou, paske nou pral gon lòt pwojektè k ap limen sou rejyon dè Palm lan. Donk, Kafou Fèy, nou mèt kanpe manifestasyon an, m jwenn bous yo pou nou. Talè, m ap kapab kòmanse livre, paske gen anpil moun Gran Ravin ki gentan la. Nou pa bezwen pè di n sot Gran Ravin. Amen, nou pa bezwen pè di n sot Vilaj de Dye. M pa janm pè di m se pwodui Matisan 2 A. M pa janm pè di m se pwodui Dèlma 6, Riyèl Maya, ri Sen Maten. Kote n sòti a pa kapab on obstak pou nou. Mèsi avèk, mèsi Komisè Moreau. Mèsi avèk tout ekip Akademi Entènasyonal dè Syans Politik e Administrativ e Estratejik, AISPAS, ki li menm bous pa l yo deja disponib. Kounye a n ap tann Inivèsite a vin isi, n ap tann Powerful Institute, N ap tann Elps Hospital and School of Nursing, DDG Eloi, kiyès n ap tann ankò? Donk pou nou kapab satisfè katye popilè sa yo ke nou vize. O! Guerrier, ou byen avè m lontan, frè m. Gon bann otorite peyi a la, se esklav de la zonbifikasyon wi, se esklav de malpwopwete wi. Ehe. M ap konfime pou ou, yon prezidan CEP ki te fè yon ougan vin benyen l nan biwo li nan CEP. Nan CEP a. Nèg lakay. Malerezman. Nèg lakay. Nèg lakay. Yo konn mete tokè anba yon chapo. Li vin nan biwo a. M salye Max Mathurin. Salye Max Mathurin. Tout ekip la. Se pa de tentennad non y ap fè ti nèg fè isit pou konsève pòs ak pouvwa. Ou panse gen rans, lè w wè peyi a sal konsa, peyi a santi konsa, se senbòl malpwopwete.